Et bonsoir mesdames, messieurs, bonsoir, bonsoir. Et bonsoir tout zanmi ki deja abò emisyon Konpa Garanti an. Aujourd'hui c'est bien lundi, lundi 11 mai 2020. Et c'est un plaisir pour moi, mesdames, messieurs, de vous retrouver à l'émission Konpa Garanti. Et je salue tous nos amis qui nous écoutent partout et ailleurs. Et nous sommes à l'heure de l'émission Konpa Garanti, une émission qui passe sur cette antenne et du lundi au vendredi entre 10h et minuit. Et je suis très content de vous retrouver ce soir à l'émission Konpa Garanti. Et je salue tous nos amis et du côté de Léogâne, Gressier et Carrefour, sa k ap fèt, tout zanmi k ap swiv nou la. Et dans zòn Akayè et Petit Goâve, sa k ap fèt. Et je suis très content de vous retrouver, mesdames, messieurs. Et nous sommes vraiment contents. Donc, et déjà, je vous dis une bonne semaine. Et ça commence déjà ici à la radio Main Kontre 104.1. Et mon nom, c'est bien Frère Gilles Sector et Gentilhomme. Et mwen espere ke nou te pase yon trè bòn, alò yon trè bon week-end, padon. Mwen espere ke tout bagay te anfòm pou nou. E donk, nou pral pase 2 zè de tan la. Ou menm ki fèk branche kò nou sou radyo Men Kontri 104.1, w ap swiv emisyon Konpa Garanti an. Epi n ap swiv, e n ap salye tout zanmi la, e k ap swiv nou sou entènèt la. E tout zanmi Matinik, Gwadloup, e Lafrans, Etazini. E donk, nou pral pase 2 zè de tan ansanm. Deja nou konnen kijan bagay la ye la. Donk, nou nan yon kontèks vrèman, e yon kontèks patikilye. Ok, so, e kote ke se kesyon e kowonaviris e k ap fè aktyalite a. Donk, e nou menm nou la nan kad de sansibilizasyon pou nou toujou ap motive tout fanatik, tout zanmi e k ap swiv nou la. E fòk nou toujou mete règ yo an aplikasyon paske e nòmalman, kesyon kowonaviris lan se yon bagay e ke tout moun dwe enplike nan kesyon paske e nòmalman, se yon maladi k ap bay anpil pwoblèm la e nan mond lan. E donk, m swete ke menm si ke nou menm Ayisyen, e nou gen dout de kesyon kowonaviris lan, men e pa pou otan, donk nou dwe fè anpil vijilans pa rapò avèk maladi an, donk li, paske li egziste, li egziste, donk fòk nou fè anpil, anpil prekosyon. E deja la, e nou konnen, e jodi an ki se 11 me an, e deja gen anpil mezi ki kòmanse pran, e pou fè tout moun mete mask, ok, donk, oprè du gouvernement haïtien, donk, se yon trè bèl inisyativ, men nou swete ke tout moun yo mete sa an aplikasyon. Epi tou, m swete ke pou Leta ayisyen tou, distribiye mask yo pou ke rive sou mas lan, ok, sou popilasyon. Se pa sèlman brimade, donk, fòk tout bagay yo vrèman rive sou moun, ok, so, m swete ke tout bagay anfòm pou nou, medam, mesye. E donk, deja la, nou pral pase 2 zè de tan ansanm. Deja, mwen di nou, yon trè bòn semèn e yon bon lendi à vous tous, mesdames, messieurs. Ebyen, e n ap tande sa la, wi. C'est bien la première chanson et pour ce soir, hein.